Byenvini nan premye konkou. Let's move Haiti! Bon, pou premye konkou a, n ap kòmanse li avèk yon pwoblèm ki vrèman fin degrade anviwònman nou, li fin degrade kote nou rete, zòn nou, ki se moun k ap fè bezwen nan lari. E gen anpil moun ki pran pretèks ke pa gen twalèt piblik. E sa koz yon pakèt zòn, yon pakèt kwen nan, sitou nan Pòtoprens, ou ka pase epi ou pran sant yon pipi, ou pran sant yon move odè. Donk timoun, sa se yon pwoblèm e ke fòk nou ta chanje sa. Fò nou jwenn konn, fò nou ta konn kòman nou pral ranje sitiyasyon sa. Donk, de ce fait, mwen kite pwoblèm sa nan men nou, m ap tann nou pou nou fè m yon pwopozisyon solisyon pou m wè ki moun k ap vini a pi bon solisyon fas a pwoblèm sa. Nou pa bezwen ekri anpil, 300 mo, m ap kontan, 300 mo. E ekri yon pwopozisyon de solisyon, ekri l an kòmantè nan videyo sa. Se premye konkou la, e nou deja san dout, e premye videyo live nou te fè a, se te yon kado. Donk kounya la mezanmi, prepare nou, e la, men pwoblèm nan devan nou, fè pwopozisyon solisyon nou, epi e jij yo, yo menm, yo pral gade kiyès ki vini a pi bon solisyon e kiyès ki abòde pwoblèm nan, kiyès ki gen yon fason akademik li ekri kote pa gen ni voye monte, pa fè pèsonalite, pa site non moun silvouplè, se jis yon pwopozisyon de solisyon w ap bay. Sa vle di, di nou kisa pou nou fè pou nou rezoud pwoblèm sa a pou pa gen moun k ap pipi nan lari ankò pou anviwònman nou pa nan eta sa l ye a.